violão, o Matatuaba. E o Jorge? Hã? Fala comigo! Bora, Thiagão! Assim, ó. Me desculpe, vim aqui desse jeito. Me perdoe, traje de maroqueiro, de camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. Eu quero mais fala que a senhora é brava. Mas hoje não vou aceitar levar o não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho no céu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um presente no céu. Que Deus pintou e jogou fora o pincel. E aí galera, jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou ou. Mwen vin di ou ke si ou panse ou kapab aprann pale pòtigè sèlman pandan ou rete chita nan yon ti kwen, ou fenk fè yon erè. Aprann pale pòtigè mande kominikasyon, li mande kontak, li mande pratik. E sa k fè mwen vin envite ou jodi a pou w kapab enskri nan kanal sa a, pou w kapab aprann de A a Z pou w vin aprann pale bon pòtigè. E oubyen de zero a lenfini. Nou genyen plizyè novidade pou ou sou kanal sa. On pil bèl bagay, si ou bezwen aprann pale pòtigè tout bon vre, enskri kounye a la menm. Pa kite m fin pale non, deja abòne nan kanal sa pou w kapab aprann tout bon leson nan pale pòtigè. Lòt bòn nouvèl mwen gen pou ou, n ap vin sou kanal sa an live vin tradui tout bèl mizik ou konnen an pòtigè ke w renmen, ou k ap toujou voye mizik ke w renmen yo pou nou kapab tradui pou ou an live pou nou di w kisa yo vle di. Tankou nou sot chante Dona Maria pou ou, ou te renmen sa? Si w te renmen sa, klike kounye a la menm. Klike nan bouton enskripsyon an pou w kapab swiv tout nouvèl videyo ke n ap lage yo sou kanal sa. Kanal sa se kanal edikasyon, se kanal bon bagay la. Kounye a la, mwen ba w randevou isit la. Tchau, valeu galera. Até mais.